Kòman pou plis si, pou plis an konfyans de tèt ou san ke ou pa chanje pèsonalite w. Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Daphne. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se ke mwen vin pale nou kòman pou kapab plis si, plis an konfyans de tèt ou, san ke ou pa pèdi kiyès ou ye, ou pa pèdi pèsonalite w, ou pa chanje, ou pa chanje okenn anyen nan ou menm, sèlman ou jis vin plis si, plis an konfyans de tèt ou. Ou pase tout rès vi w w ap eseye entèprete yon pèsonaj ke w pa menm ye menm, w ap eseye imite yon moun ke w pa menm ye menm, fòse viv yon vi ki pa menm pou ou menm. Nan videyo sa, m pral ba ou 5 pa sou 5 tip ki pou fè w ke ou viv moun ou ye a, pou ou vin pi fò, pi an konfyans e pi si de tèt ou, epi pou ale, pou atire plis moun pozitif nan vi w. Nimewo 1. Ou pa lò, ou pa dyaman. Ou konn tande pwovèb sa moun konn di konsa ke ou pa lò, ou pa dyaman, kòman w vle pou tout moun renmen w? Klaro, ou pa lò, ou pa dyaman, ni ou pa sekrè. Kòman w pral vle ke pou tout moun renmen w? Ou pa ka fè tout moun renmen w, ou pa ka fè tout moun apresye w. On sèl bagay ou sipoze fè, ou sipoze bat pou apresye w avèk tèt ou. Gen de moun ki pa satisfè de tèt yo, gen de moun ki pa renmen pwòp tèt yo. Pou si pou plis an konfyans de tèt ou, premye sa ou dwe fè, ou sipoze renmen tèt ou. Chak maten, ou sipoze kanpe gade nan miwa, dezabiye w, mete w toutouni epi jis kanpe devan yon miwa epi jis ap kontanple kò w. Gason kou fi, jis ap kontanple tèt ou, ap kontanple kò w. Imajine w jan w renmen tèt ou, imajine w jan w santi w anfòm nan kò w, ou santi w byen nan ou menm. Premye sa ou dwe fè pou an konfyans e plis si de tèt ou, ou sipoze renmen tèt ou. 2, si ou bezwen plis si, plis an konfyans nan tèt ou, ou sipoze konnen ou se inik pèsòn, ou se ou inik nan ou menm. Ou pa yon fotokopi. Pa gen yon lòt moun ki menm jan ansanm avè w. Pa gen yon lòt moun ki gen menm ADN tankou w. Ou sipoze konnen ou se inik. Si w bezwen briye, briye. Ou bezwen fò, ou kapab fò. Paske ou inik nan jan w, ou inik nan fason pa w. Tout sa w vle fè, ou kapab fè l. Paske ou se mèt tèt ou, ou se chèf tèt ou. Pa gen pyès moun ki chèf ou. Pa gen pyès moun ki mèt ou, se ou menm ki mèt tèt ou. Si w vle fò, ou ka fò. Si w vle briye, ou ka briye. Si w vle yon, kèlkeswa sa w vle ye, ou kapab. Jis kwè nan tèt ou, si de tèt ou, epi konn ki moun ou ye. 3, pa bliye ke nan mond sa pa gen moun ki pi pir e pa gen moun ki pi meyè pase w. Nou tout lè nou te fèt, nou te fèt ansanm avèk yon sekirite, ansanm avèk yon konfyans nan nou menm, paske nou te bebe. E avèk le tan, nou vin ap grandi, nou vin tande sa lasosyete ap di, avèk konplèks, nou vin di o sa pa bon, sa pa bon. Non. Yon bebe ki fèt, li fèt ansanm avèk yon eksè de peso, kòmsi timoun nan gwo, li gwo, li gwo anpil, timoun nan, li toujou si, li toujou an konfyans de tèt li, paske li se yon bebe. Li fyè, li konfyans nan li menm. Enben se menm jan, jis satisfè ansanm avèk jan w ye a, jis satisfè ansanm avèk fason w ye a, gwosè w ye a, fason w, si w seksi, ou satisfè avèk seksi w la, si w gwo, ou satisfè ansanm avè l. Ou poko wè kote moun ki gwo ap fè foto, yo fete moun ki gwosi bagay. Sof ke ou just, yo jis renmen tèt yo, yo jis fyè de jan yo ye a, yo jis renmen l, yo pa rayi fason yo ye a. Ou jis dwe renmen tèt ou, cheri tèt ou, adore tèt ou pou jis si plis an konfyans de ou menm. Si w ap di, oh m pa renmen jan m ye a, m twò gwo, m twò fat, oh m twò nwa, m twò wouj, m twò, cheve m twò kout, cheve m twò long, oh m twò lèd, m sesi, m sela. Ou p ap janm renmen tèt ou paske nan zye w ou wè w lèd. Kòman ou pral vle pou yon moun renmen w? Ou sipoze renmen tèt ou dabò. Nimewo 4, kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou epi lè fini demoutre l nan fason ke w ap aji, nan fason ke w ap fonksyone. Yon moun ki kwè nan tèt li, li p ap ap plede e veye moun ki alantou li pou l ap veye sa moun ap fè oubyen sa moun ap di de li menm. Non, li pa konsa. Lè l ap fè afè l, li toujou fè ansanm avè l avèk yon konfyans, ansanm avèk yon fason ke li fè l, ou tou wè moun sa se yon moun ki kwè nan tèt li. Lè l rankontre ansanm avèk yon moun kòmsi moun nan ap pale ansanm avè l, moun nan ap ba l lanmen, li bay moun nan lanmen ansanm avèk yon fòs, ou wè ke se yon moun ki konn sa l ap fè a, se yon moun ki kwè nan tèt li. Epi lè fini, li toujou gen yon souri sou lèv li, kòmsi yon moun ki toujou ap souri se yon moun ki kontan. Yon moun ki si, ki an konfyans de tèt li, moun sa toujou ap avanse devan, li pa janm vire je gad dèyè, paske objektif li se avanse plis devan, avanse plis devan, pwogrè an pwogrè. Nimewo 5, yon moun ki an konfyans de tèt li, li toujou patisipe nan tout bagay k ap fèt. Kankou, li toujou patisipe pou, li toujou prè pou l ede yon moun. Li toujou prè pou l ede yon moun, li toujou prè pou l patisipe nan sa yon moun ap fè, pou l ede wè moun ap avanse, ap pwogrese, tankou lekòl. Yon moun ki kwè nan tèt li, si li tankou, si li nan klas oubyen moun nan poko gen posiblite pou l ede yon moun, oubyen moun nan ka gen yon bagay li pa ka fè, moun nan mande l sèvis li, l ap prè, l ap prè pou li ede moun sa. Moun, kòmsi li toujou prè pou l ba, pou l ede moun, tankou si l fin itilize yon rad epi li chwazi fè yon moun kado l. Lè moun nan kwè nan tèt li, li toujou prè pou l ede moun nan. Lè moun nan pa kwè nan tèt li, li toujou panse ke pa gen moun ki bezwen li, pa gen moun ki nan nesesite l. Pafwa, moun nan konn bezwen w, men w tèlman ou pa si, ou pa kwè nan tèt ou, ou toujou mete nan tèt ou pa gen moun ki bezwen w, pa gen moun ki nan nesesite w. Ou wè rad sa sou ou di a, rad sa pa gen moun k ap renmen l, vye rad sa, tèlman li pa kwè nan tèt li, alòske gen yon moun ki t ap renmen gen rad la. Ou sipoze toujou kwè nan tèt ou, ou sipoze toujou fè tèt ou konfyans, ou sipoze toujou konprann ke tout sa w pote, tout sa w fè, tout sa w ap manyen ap pote siksè. Jis kwè nan tèt ou epi w ap wè w ap pote siksè, w ap atire plis moun pozitif nan vi w. Se videyo sa ke m te pote pou nou jodi an. So, pa bliye abòne a chanèl la epi pa bliye kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse. E ke mwen renmen nou anpil. Ciao.